Yo desann lavil, w al chèche grenn 5 ki se Titit. M tande kouzin ou t vin la, l ap vin ba moun presyon. Ou pa Presyon kisa? Ou pa t konnen m te gen grenn 5 sa nan mouda m. Pou sa grenn 5 lan fè pou ou? Se grenn 5 lan ki te lage m nan men w ki fè w ka pran sa avè m jounen jodi a wi. Ou wè ti matant? M ap tande w wi. Pa bliye, m se kazèk zòn nan. Kazèk kisa? Kazèk kisa? M gen moun dèyè m. Ki moun ou gen dèyè w? M ap desann anba. M siyen yon papye epi m fout egzekite w. W ap desann ki bò? M ap fin desann anba, m siyen yon papye, epi m lage yon dosye sou do l, lè fini m vin la m fout egzekite w. E vre? Se sa w gen nan tèt ou? Enben cheri, pou enfòmasyon w, m kòmanse bay tout moun. Depi w wè m ka voye dèyè ranfò lavil, fò w wè m gentan bay nouvèl la pou ou. Atè plat, ou wè se sa? Se sa pase pou ou. Ou wè figi l? Sa wè figi l. Ou wè figi l t ap di m zen sa t ap pase pou mwen mesye. Ou wè ti matant? M ap tande w wi. M ap fin touye w. Lè fini ou wè ti chinchon dèyè w la, m ap fout li nan prizon. Se mò touye a ki toujou.